Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap tande m nan. Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Èske nou byen? Se Cassandra ankò ki rantre nan kay la avèk yon lòt videyo. Mwen espere ke tout bagay ok. Ok. Alea fèk di nou bonswa, kòman nou ye? Li sonje nou, ok. Videyo jodi a, mwen vin pale kòm, èske se yon ti fi m ap fè oubyen yon ti gason? Sa fè lontan ke m pa fè vlog. Men avan ke mwen kontinye videyo a, m ap tou pwofite di abòne m yo yon gwo mèsi. E mwen kontan paske nou ap sipòte mwen. Menm ke gen anpil nan nou ki pa sipòte vre, ki fake. Gen anpil, kite m di nou, gen anpil Ayisyen ki fake. Yo fin abòne, yo dezabòne. That's fine. Pa gen pwoblèm ak sa. M pa fè videyo a long, paske m pa vle l ap plede koupe, m ap fè ti bout, ti bout, ti bout, paske kamera sa m wè l, tanzantan li fè ti koupe, m pa se memory card la ki gen pwoblèm. Ok? Bon, sa fè lontan ke m pa te fè, m pa fè vlog. M te fè yon premye vlog pou pregnancy an. Ok, sa se dezyèm vlog ke m ap fè. M pa bezwen di nou konbyen semèn ke m genyen. M pa gen anpil tan. Ok? E ki sentom, ki jan m santi m semèn sa a ki sot pase la, semèn dènyè ki sot pase la. Bon, m santi m pi bon. Nan kòmansman, m pa t santi m byen menm. M santi kò m te kraze tèlman, m pa t janm fè live, m pa t janm fè videyo. Kounye a la, m santi m pi bon, m santi m pi, kò a pi anfòm ke jan m te ye. Men sèl sa, li fè m dòmi. Ok, premye pregnancy an, m pa te konn dòmi nan lajounen, but sa, li ban m fè ti moute kabann nan, li fè m dòmi. Sa vle di li fè fatig la, li fè m gen plis fatig ke dènye pregnancy an. Pou manje, m pa manje tout manje, tankou diri, m pa santi m ka manje diri. Se sa m ka manje, se fig, bannann, se viv. Alia, be quiet! Ok? E legim, epi piman, anpil piman. M manje chicken, m manje chicken. E men diri, m pa twò bagay. M manje anpil fwi. Ya, m manje fwi, sa e sa m santi m ka manje. M bwè ji, ya, m bwè tout ji. M pa gen pwoblèm avèk ji. Bon, w ap kite m fè ti videyo a, videyo, Alia. Please, kite m fè videyo a. Non. Get your sison. Pran sison. Nou va eskize m paske m gen yon ti bebe dèyè a k ap fè anpil, k ap fè anpil bri. My God. Mwen mete sison nan bouch li. Men sison. E, m pa konnen, m renmen, like, tankou fache, m pa di se ansent lan k fè sa. Nenpòt ti bagay eksite m, fè m tankou, fè m nervous. M ap fè yon ti rotate kamera paske Alia pa vle kite m filme bagay la. Nenpòt ti bagay fè m santi m vrèman fache, m anlè, bagay, m santi m fè move san nan. Li pa bon pou mwen, so fò m chanje sa. Yo di fò mwen bwè anpil dlo, dlo a li li se an goumen wi, chak tan nan goumen pou bwè dlo. Men li bon pou li bon, fò m degaje m pou m kapab bwè dlo pi plis. Ok, apre sa ki sentom, kisa m santi? M pa vomi, m pa krache. Ni nan premye a, ni nan dezyèm nan, m pa krache, m pa vomi. Sa, that's good. Bon bagay. Ok, apre sa, m anfòm, m anfòm. Jan nou ka wè m la, m anfòm. M gen yon klas m ap pran, so m anfòm, m anfòm. Gras a Dye. Ok? Wi. Kisa m ap fè? Èske se tifi ou ti gason? M ta byen kontan pou m di nou kisa m ap fè, wi. Men, m poko konnen kisa m ap fè. M gen randevou lòt semèn la. Lòt semèn m prale kay doktè. E lè sa y ap di m kisa m ap fè. Lòt semèn m ap pote videyo pou nou ki di ke men kisa m ap fè. Si se tifi oubyen ti gason. Ok guys, se la ke videyo a rete. Mwen swete nou enjoy videyo a. Gade tout videyo a. Non! Gade tout videyo a e m ap tounen back. Mwen renmen nou anpil. Kontinye abòne. Envite zanmi w abòne. Mezanmi, bagay la pa anyen. Se jis abòne, abòne, peze klòch la pou lè m lage videyo pou nou kapab wè epi gade videyo yo. E sèl sa nou mande. Mèsi a chak moun k ap gade videyo sa. God bless you. N ap rewè ankò pou m montre nou bèl li a. Wi. Sa se lòt bò. Yo tankou yon ti boul zoranj. Oh my goodness, Aliyah. Ay. Mezanmi, li klere. Yon ti boul zoranj, ok. Ok, so next time, I'll see you lòt semèn, guys. Ok, bye bye. Aliyah di bye. Fè bye bye. Bye bye. Aliyah pa gade menm.